ap salye legliz, e nou salye pèp Bondye a, nou salye zanmi k ap tande nou, zanmi k ap swiv nou, e sur chanèl legliz la. E nou se legliz Jérusalem de Gloire, e non pa m se pastè Wicken Loméus pou legliz Jérusalem de Gloire. Mwen salye lutè an òd nou, oubyen kameramann nou, frè Maxène, epi nou salye frè Samuel. E nou salye w nan non Jezi, kèlkeswa kote w ye, e nou kontan pou nou kapab genyen w ansanm avèk nou nan lè sa, e pou nou kapab vin paranse ansanm avèk ou konsènan e wòl legliz, e èske legliz dwe obeyi, oubyen èske legliz dwe tande, oubyen kisa k pase si legliz pa ta ka tande. Enben, nou kontan, e nou vle di w ke nou kontan pou nou kapab ansanm avèk ou. An nou priye Lesenyè nan kèlke minit. Mwen salye w de prè e de lwen, kèlkeswa kote w nan mond lan, legliz Jérusalem de Gloire. Sa ba nou kè w nan syèl la, nou di mèsi pou gras ou. Mèsi pou amou w, mizerikòd ou. Mèsi pou konpasyon w. Mèsi pou fidelite w. Mèsi pou sa ou ye nan lavi nou. Se pou non w beni. Se pou non w egzalte depi solèy la leve jiskaske solèy la kouche. O non de Jezi. Nou kontan pou nou kapab ansanm avèk ou e nou di Lesenyè mèsi. Nou envite w kapab gade ansanm avèk nou Women chapitre 13 e vèsè premye. E pawòl Bondye li konsa, se Women 13 vèsè premye di nou, Que toute personne soit soumise aux autorités supérieures, car il n'y a point d'autorité qui ne vienne de Dieu, et les autorités qui existent ont été instituées de Dieu. Verset 2. C'est pourquoi celui qui s'oppose à l'autorité résiste à l'ordre que Dieu a établi. À ceux qui résistent attireront une condamnation sur eux-mêmes. Byeneme, mesaj ke nou gen pou ou nan moman sa, nou envite ou pou w kapab obeyi kòm legliz de Jezikri. Legliz se reprezantan Kris sou latè. Legliz se nou menm ke Lesenyè fè favè, fè gras pou nou kapab reprezante. Byeneme, ou menm k ap swiv, mwen envite w pou w kapab tande prensip yo. Ann pa dezobeyi, paske Bondye rekonèt otorite yo. Bondye rekonèt leta kote w ye a. Bondye rekonèt chèf yo. Si yo pase prensip la, pa di se foli, pa di se fè wè, pa di se dyab ou p ap obeyi. Okontrè, lè w obeyi, ou pèmèt ke menm chèf yo konprann ke ou se reprezantan Seyè a, ou se reprezantan Bondye. Èske w konprann sa? Ou oblije obeyi e ou sipoze, paske la parole de Dieu dit que toute autorité vient de lui-même. Kisa m konprann pase sa? Lè yon moun pa obeyi, ou dezobeyi Bondye. Lè ou chèf yo bay yon prensip, ou dezobeyi l, sa fè m santi ke Bondye pa kontan avè w. E pou kowonaviris la, nou envite tout legliz ki sou tèritwa, tout legliz ki sou planèt la, tout legliz ki nan mond lan, tande prensip yo, tout pastè, evèk, bishòp, apot, kèlkeswa tit, evanjelis, pwofèt, mwen envite w, mwen lanse anons lan, Jerizalèm de glwa mande w pou rete lakay. Si w soti, respekte è de konfinman yo, respekte prensip karantèn nan. Pa dezobeyi sou okenn pretèks pou di ke se pèsekisyon de legliz. Legliz se fòs viv k ap lapriyè. Car la parole de Dieu deklare ke Pierre, sur cette pierre je bâtirai mon église. Anyen pa kapab deranje, pa kapab kraze, pa kapab retire nan pwogram Bondye e pa ka fè legliz pa rele legliz. Deja, mwen mande w, kèlkeswa pòs ou, kèlkeswa wòl ou, kèlkeswa sa ou ye e tit ou genyen, respekte konsiy yo. Nou menm nan Jérusalem de gloire, nou kapab soti fè tout bagay, men nan lè prensip yo mande a, nou oblije obeyi pou nou rete lakay. An nou youn priye pou lòt, an nou youn anbrase lòt, an nou youn panse a lòt, an nou kenbe fèm, paske Jésus-Christ notre Sauveur ap retounen. Sachez que nan vèsè 12, la parole de Dieu deklare nou, La nuit est avancée, le jour approche. Sa vle di ke trè byento, Jezikri ap retounen trè byento. Gen bagay nou pral wè k ap tande k ap vin pi di pase sa selon Matye 24. La parole de Dieu di nou ke dépouillons-nous donc des œuvres des ténèbres et revêtons les armes de la lumière. Se mesaj sa ke m gen pou nou. Ou menm k ap swiv mwen la, ou menm k ap swiv mwen sou chanèl sa, ou menm k ap swiv mwen sou chèn Jérusalem de Gloire. Jezi ap retounen. Jezi vle sove w. Depouye w, soti kò w nan zèv tenèb la, soti kò w nan sa ou ye a, chanje lavi w, konprann ke Jezi li renmen w, obeyi a la parole de Dieu, lè sa w va sove. Lè sa a, le Seigneur va padone peche w yo, ou va devni pitit Bondye. Ke le Seigneur kapab beni w, ke le Seigneur kapab fè w gras. Où que vous soyez, mwen swete ke levanjil de Jezi Kri a penetre lavi w. Obeyi prensip yo. Pa fè gwoupman san pèmisyon otorite yo. Tann an pasyans. Rete nan liy ke yo ban nou afen ke le Seigneur va pwoteje nou. Veye konsiy yo. Sèlman evite les fausses prophéties. Evite tout sa k ap vini paske nou nan dènye tan. Soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. La fin de toutes choses est proche. Selon 1 Pierre 4, verset. Que le Seigneur vous bénisse. Ke Bondye pwoteje w, fè w chak jou pote viktwa, pote viktwa sou maladi. Ke Bondye avè w, ke le Seigneur ba w fòs pou travèse moman pandemi kowonaviris sa a. Au nom de Jésus, sois victorieux à la gloire de Dieu.